Salut tout moun, byenveni sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Nan mond lan genyen plizyè stil de moun, men gen moun ki vrèman diferan nan fason yo. Sa vin fè yo vin yon danje pou sosyete yap viv la, akoz de ak yo poze nan zye moun kap viv nan anviwònman yap viv la. Yo konn menm fè de bagay mètriye ki koz lavi anpil moun an je. Men fòs legal nan peyi kote yap viv la konn prese aji pou yo ka mete yon kalm nan mitan popilasyon an. Men lè yo fin netralize moun sa yo, yo mete yo yon kote pou machin pa frape yo, gen kote yo konn mete yo, se pa kote pou yon kretyen vivan ta viv. Ebyen nan videyo sa, nou pral dekouvri avè m 10 prizon ki pi danje nan mond la. Ou menm ki kòmanse gade videyo sa, m ap envite w fin gade l paske w ap konnen anpil bagay ou pa t panse. Avan mwen antre nan videyo a, m ap swete nou tout yon bòn ane 2021 e m ap mande Bondye fè rèv nou tout reyalize. Mwen p ap pale twòp, ann antre nan videyo ki gen pou jodi a. Nimewo 1, Kap 1931. Yo dekouvri prizon sa se gras avèk yon istoryen ki ta fè yon etid an 2003. Lè istoryen sa ale pi lwen, li jwenn prizon sa mezire 2 mèt pa 2 mèt. Si yon fi gen malè antre nan prizon sa, l ap sibi 2 pèn paske gad yo ap fè kadejak sou li, li p ap ka pote plent paske yo entèdi avoka antre nan prizon sa. Dwa de lòm nan peyi Izrayèl tande sa k ap pase nan prizon sa, li fè tantativ pou yo fèmen li, men okenn moun pa tande pawòl yo. Nimewo 2, Louisiana State, se youn nan prizon ki pi gwo Etazini, e li gen yon sekirite ki trè di. Gen anviwon 6000 prizonye ki fè pati de prizon sa, yo pa ka kite prizonye yo konsa. Yo fè yo travay chak jou, si gen yon fi nan mitan yo, yo fè kadejak sou yo, aprè yon tan yo vann yo tankou esklav. Te gen yon bagay terib ki te pase nan prizon sa, se te yon koup ki te touye yon gad, yo te izole moun sa yo pandan 40 tan. Sa montre ke pèn moun sa yo poko janm fini. Nimewo 3, Sabaneta, Prizon sa sitiye nan peyi Venezyela. Li konsidere kòm youn nan prizon ki pi di nan mond lan. Se youn nan prizon tou ki pi brital nan Amerik di Sid la. Maladi anvayi prizonye yo souvan. Prizon sa tèlman di, se yon sougad avèk yon gad ki gen kontwòl plis ke 140 prizonye sou kont yo. Nimewo 4, Carandiru, Peyi Brezil se youn nan peyi ki gen plis koripsyon ladan l, ebyen prizon sa se nan mitan Brezil li sitiye. Yo te ouvri pòt prizon sa an 1920, men an 2002 prizon sa ta pral fèmen akoz yon revòlt prizonye yo te fè anndan prizon sa. Polisye yo pa t ka pran kontwòl prizonye yo, yo te oblije fè yon masak, majorite nan prizonye sa yo te mouri. Depi byen avan, epidemi sida te gentan touye 20 pousan nan prizonye sa yo. Nimewo 5, Guantanamo, Prizon sa sitiye nan peyi Kiba. Prizon sa la pou moun ki fè de krim ki lou nan peyi a. Aprè arestasyon kèk nan yo, yo konn di se yon moun ki fòse yo pran dwòg, sa konn vin fè yo fè de bagay ke yo menm yo pa janm rann kont. Pa egzanp, fè kadejak sou fi, se pou rezon sa prizon sa la, li se senkyèm prizon nan lis la. Nimewo 6, Rikers, Pandan ane 2020 an kantite zam ki vann nan peyi Etazini se yon bagay ki ineksplikab. Selon kèk moun, yo di yo plis achte zam se pou yo te ka pwoteje tèt yo nan peryòd konfinman, men prizon Rikers lan plis resevwa moun ki mouri anba kout kouto. Pa ane nan peyi Etazini, yo konn resanse plis ke 1000 moun ki mouri anba nèg ki gen foli doktè san fòmasyon. Men aprè ankèt, lè yo arete moun sa, yo mete chita nan prizon sa ki rele Rikers lan pou machin pa frape li. Malgre efò ki fèt bò kot otorite nan peyi Etazini, krim sa pa janm sispann fèt. 70 moun pou pi piti konn tonbe anba zak ilegal pandan yon ane. Nimewo 7, Tadmor, Touye moun nan peyi Siri se yon bagay moun yo pran pou yon jwèt. Yo kwè depi yo mouri, yo pral reviv nan yon lòt mond. Men lè yo touye yon moun, yo pran yo, depi nan antre a, ou mèt konnen pa gen lavi pou ou ankò. Paske nan antre a, gen yon tablo ki ekri, Le royaume de la mort et de la folie. Depi la, kè moun nan ka kòmanse sote. Sa poko anyen toujou. Santans lan, se yon kote yo mete moun nan, yo mare ni zye li, ni men li. Epi yo mete li devan yon mi. Sa k pi mal la, yo p ap ba li manje pou li manje, pou jiskaske li mouri. Nan espas kòmantè a, w a di m si w ta renmen ale yon kote konsa. Nimewo 8. krang sou li. Nan peyi Kore di Nò, li vrèman difisil pou yon moun konnen kijan peyi sa konstwi. Si toutfwa yon moun ta gen chans ale kòm touris nan peyi sa, li pap gen chans pou li pran okenn foto, paske prezidan peyi sa ki se Kim Jong Un pase lòd ak tout moun e li entèdi pou moun mache avèk telefòn nan peyi a. Peyi a pou kont li se yon prizon. Daprè kèk ti enfo yo jwenn sou prizon sa, yo jwenn prizonye yo ap mal manje, yo fè malnitrisyon, malgre tout sa yo fòse yo travay chak jou. Nimewo 9, Pelican Bay State. Yo rekonèt prizon sa nan peyi Etazini, se paske trètman li yo vrèman di. Nan prizon sa, prizonye yo pa ka wè mond eksteryè a, e yo genyen inèdtan sèlman pou yo te ka lib, pou yo kite selil la, men inèdtan sa se nan sal spò sèlman yo pase l. Nimewo 10, Bangkok. Avan mwen eksplike nou sa k gen nan prizon sa, ban m mande nou yon ti bagay. Èske w abòne ak chanèl la deja? E èske w kite yon like anba videyo sa deja? Prizon sa sitiye nan peyi Tayland. Yo nouri prizonye yo avèk yon sèl bòl diri pa jou. Pandan 3 premye mwa yo, y ap gen yon chenn ki nan men yo e nan janm yo. Sa konn rive chenn nan pete tout vyann yo. Malgre yo p ap pran swen yo, yo konn menm kontamine. Daprè chèf prizon sa, li di se yon fason pou prizonye yo pa sove. Mwen rete kwè ti videyo sa te itil ou e ou te aprann anpil bagay ladann. Pou ankouraje nou avèk travay sa, pa bliye kite yon like anba videyo a e abòne avèk chanèl la. Si sa pap deranje w, ou ka toujou fè yon kòmantè si ou deside pataje videyo a pou plis moun ka rive jwenn li. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen ou trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.